Lasosyete, kòman nou ye? Jodi a, Robens Officiel TV retounen avèk yon lòt nouvo videyo pou l kapab enfòme w de sa k ap pase nan mond la nan moman la. Sa n ap gade sou ekran la a, gen yon jèn Afriken ki gradye nan peyi Lèzetazini, men moun ki an tèt gradyasyon an, ki kapab prezante tout etidyan yo, ebyen, dèske jèn Afrikèn sa a se yon nwa, yon black, ebyen, li pa site non l, li pa prezante l, ebyen, jèn Afriken sa a batay avèk li, li sezi mikwo a, epi li menm li prezante tèt li. Apre sa, lè l fini, kòm rekonpans la, li frape mikwo a atè devan je l, l ale. Monchè, gen yon bagay ki terib ann Ayiti. Pwoblèm ensekirite ap vale tèren de jou an jou. Se dèy k ap simen nan popilasyon ayisyèn nan. Mezanmi, gen yon gwoup bandi ame ki antre nan zòn Petite Rivière de l'Artibonite, nan yon zòn ki rele Gayibo, nèg Savyen yo antre, yo boule yon kay ak tout bagay ladan l. Jan nou kapab wè sa la sou ekran an, ke moun mèt kay yo pa la. Kòman w santi w lè w fèmen pòt ou, pati, ou kite tout afè w nan kay ou, ou pa gen lòt kote pou w ale, swadizan moun yo al travay oswa y al nan jaden, lè yo vini pou yo jwenn kay yo boule latèt o pye konsa. Mouche Leta, m ta renmen pou nou ta di m kisa n ap fè a peyi a. Bay ti pèp la yon chans, silvouplè. Sove nasyon an non. Imajine w, yo mete dife nan kay popilasyon an konsa. Yo pa pè rache yo ak manchèt, yo pa pè pou yo tire yo avèk bal, lage yo atè. Y ap simen dèy patou nan peyi Dayiti, nan tout katye popilè yo. Y ap simen dèy. Ki lè n ap pran desten nou an men, mesye? Ti moto pou peyizan yo al fè ti trafik yo, pou yo defann degouden yo, yo boule sa latèt o pye. Yo boule kay yo, yo boule tout sa yo posede. Mouche Leta rete bwa kwaze, bouch pe. Se kòmsi li pa wè anyen k ap pase nan peyi Dayiti. Mesye, pran konsyans de eta nou. Peyi Dayiti pa travay pou sa. Papa nasyon an pa t travay pou jan de rekonpans sa yo. Papa nasyon an te goumen pou l pran endepandans lan, se pou l te kapab sove peyi nou. Ebyen, mesye.